enpòtan paske nou te mete men ansanm avèk kòlèg Johnny pou n kapab, pou l te kapab fini fè travay sa a. E mwen deja remèsye nou sou non òganizasyon an e sou non PDG a. E mwen di nou yon lòt fwa ankò mèsi poutèt nou te ede kòlèg Johnny elabore travay sa a. Mèsi. Ti Kriswa bèl mesye. Kòman di Ok. la? Bonswa. Non pa m se Camille Mackendy, se sipèvizè òganizasyon an. Deja mesye m di nou mèsi e mèsi ankò, m pa gen mo pou m di nou. E travay sa pa ka fèt, pa t ap posib san nou menm. Paske yon kote ke ki gen tèt ansanm m panse ke se yon pakèt bagay li ye. Se sa k fè dèfwa, si nou menm nou vle joure peyi sa, mete tèt nou ansanm, m panse gen yon pakèt kote nou prale. M espere ke n ap toujou kenbe travay la. Sa vle di pou nou menm travay la pa fini la, travay la fèk kòmanse. E n ap tou gen touch pa nou la, n ap toujou la ansanm avèk frè a pou nou toujou ba l sipò. E mwen di nou mèsi nan non PDG a, nan non chak grenn moun ki la. Mèsi anpil. Sekretè la ban m yon mo non, ban m yon mo non, ban m de twa mo non sekretè la, ban m yon non. Sekretè la timid anpil. Ban m yon mo non. Bonjour. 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 J'aime cette bonjour là. On sèl grenn bonjou, on sèl grenn bonjou, li pa senp non. M kontan dèske nou te mete ansanm avèk kòlèg Johnny pou nou te ede l avanse avèk travay sa a kote ke ok, li poko fini e ke nou menm n ap toujou ede l nan tout. Mèsi.